E pa pale avè w pou nan lari a, vre? Ou menm sèlman? Sa e mank de respè wi. Ah. Gade, si se pa bon Bondye k pase nan tèt mwen la, se mwen k konn sa m ta di nèg sa wi, tèlman m nève tou wi, bon ou wè m oblije di nou ann ale bay vag kite nèg la repo l. Bon mwen si gen pouvwa m t ap tiye kaka pou li t ap pale a. Ou di touye sèlman, pase mwen m pa renmen moun anmerde m konsa non. Franchman m pa renmen moun konsa. Hein? Ki respekte w mande pase sa? Ou pa konnen lè kaka mouri se la pral al tout kay la. Non, moun nan kwè lè l gen byen an, l konnen lè l mouri pral avè l, li pral avè l. Hein? Ah ah. M sezi, m pat panse misye tap fon bagay konsa non. Bon enbesil misye ye wi. E mwen k konn sa m ta fè. Bon, map pare pou li. Map tann li ankò, map tann li ankò. Kite l tounen ankò. Ou wè si m te gen pouvwa menm jan avèk dyab yo, gade m tap nik te fè l fè l konsa. Epi pou yo te wè ta fèt konsa atè a. Touye m pete fyèl tete a. Ah, bagay sa fè m mal vre wi. Ou di ou menm? Ou di ou menm? Manje ou poko manje, grangou, grangou. Ou menm si al fè ou tounen, si al fè ou tounen, n ap pale yon bagay serye, yon bagay enpòtan la, se ou Ou pa konnen, m pa konnen, m pa konnen anyen de enfòmasyon n ap pale. Oh, piti. Sa k sot pase nou la? Yon vakabon nan kanpe devan kay li, epi la fi tou ka mwen pati fè konnen wi, nou leve la. Kaka li ba, li ba. Enfòmasyon, enfòmasyon. Kote mesye a k ap radote? Kote mesye a k ap radote? Sa n bezwen? Ah, nou pa konnen, mande lòt bò, mande lòt kote, mande lòt kote. Wi, piti. Okipe mesye a non. Ah, kounya, nou kite vye Paul sa pale kaka la.